M salye nou e m salye tout telespektatè ki pral gade emisyon sa. E se yon gran opòtinite pou n kab ansanm, pou n kab pale foutbòl. Nou wè w fè anpil bèl viktwa avèk seleksyon feminin nan, espesyalman U20 an. Men malerezman, ou rive nan wout, ou elimine. Sa sa vle di pou ou? Nòmalman, ou konnen ke dan lavi genyen dè wo e dè ba. Nou te gen yon seleksyon U20. Malerezman, nou nan yon sitiyasyon ki trè konplèks pa rapò avèk pwoblèm sosyopolitik ke nou genyen an Ayiti yo. Dabitid, Ayiti, nan jan de konpetisyon sa, toujou rive trè lwen. Toujou fè omwen demi final. Pa mank de preparasyon ke nou te genyen, paske ou konnen foutbòl feminen kanpe depi prè de 8 mwa pa rapò avèk tan ke nou te al nan konpetisyon an. E nou te gen sèlman 15 jou pou nou kapab prepare nou, pou kapab al afwonte des équipes de taille, des équipes ki prepare, ki trè konpetitif. E ankò, nou te genyen de pwoblèm paske majorite jwez ke nou genyen yo, sa ki ap jwe nan wo nivo yo, klèb yo pa t dakò ba nou yo pou nou reprezante peyi a. E se sèlman avèk de moun ke nou genyen an Ayiti e de moun ki pa an konpetisyon. Se pa t yon tach fasil pou nou, byen ke nou pran swen pou kab felisite medam yo pou sakrifis yo, pou efò yo, malgre nou konprann kondisyon an, men yo bay meyè de yo menm. Se di yo kab rive an kar de final. Se Etazini ki elimine nou. Etazini konnen se yon ekip ki genyen de gran bidjè pou foutbòl pa yo e yo gen de jwez k ap evolye nan wo nivo a. E malgre nou pa t gen Comentina, nou pa t gen Tabitha, nou pa t genyen Betina, Milan, Raquel, e gen de jwez tou ke nou pèdi ki kite peyi a, ki ale Etazini pou de rezon pwòp ekonomik petèt. Sa kreye de gran pwoblèm pou nou menm. M panse ke avèk talan ke nou te genyen yo, medam yo fè ase. Nou espere ke nan yon lòt echeyans, ke nou pral gen plis opòtinite pou nou kab gen tan pou prepare afin ke Ayiti kapab mye reprezante nan jan de konpetisyon sa yo. Se vre ke ou ba nou yon ti detay de preparasyon, nou ka gen yon ide, men m ta renmen ou plis etalaji eksplikasyon yo pou nou. Kòman preparasyon yo te ye? Rele jwè yo, pou prepare yo, tou sa, kòman sa te ye? Pou alò tout moun k ap gade la kapab konprann kòman sa. Nòmalman, lòske ou gen seleksyon, se toujou de jwez ki an konpetisyon. Kapab gen yon chanpyona k ap jwe nan yon peyi, ok? An fonksyon de rezilta ke yon jwè kapab bay, sètadi ou chwazi li, ou kapab reprezante peyi a. Sètadi chwazi meyè talan ki genyen nan kategori ke ou bezwen an. Men nou menm nan Ayiti la, nou nan yon sitiyasyon ki trè konplèks paske foutbòl p ap jwe. Sesi nou konnen ke nou te genyen Ranch Kwadèboukè a. E medam sa yo ke nou te genyen nan U20 an, se de moun ki te deja abitye, ki te fème nan Ranch la. Men akoz de pwoblèm sosyal yo, nou konnen ke Ranch lan fème, ke nou pa gen posiblite pou nou ka gen yo ankò anndan an. Se le fèt ke pa gen chanpyona e nou sèlman pran moun ke nou te genyen deja nan U20 an. Se pa t yon deteksyon ke nou te fè, nou pa t chwazi meyè, tankou nan tout peyi a, menm jan ki ap gen Tigrès, Amazon, Aigle Brillant et d'autres. Se konsa l te sipoze fèt tou, ok. Men nou te oblije pran moun ke te genyen, nou te konnen deja yo. Nòmalman, pandan preparasyon an, nou te genyen sèlman 15 jou. Nou te kòmanse le 10 fevriye a. E nou t ap jwe le 26 fevriye. Sètadi, yon eka de 15 jou ke nou t ap jwe. Sètadi nou kòmanse preparasyon an, nou pa t menm genyen posiblite pou fè yon preparasyon fonsyè. Paske nòmalman, yon preparasyon, yon ekip foutbòl, an mwayen, ou ta dwe genyen 6 semèn. Ou kapab prepare plis, kapab genyen swa de tounwa oubyen match amikal ki kapab mete ke ekip la an janm pou ke yo kapab afwonte ekip ke yo te genyen yo. O depa, nou te fè de tès fizik pou wè kote ekip la ye. Men rezilta ke nou te jwenn yo, sa te deja ba nou yon ide ke pa gen gwo espwa pou nou menm. Paske aprè prè de 8 mwa, sètadi aprè 1 mwa, 2 mwa, sètadi tout kalite ke atlèt la te genyen, li pèdi tout. Se kòmsi nou te an afè avèk dè zansyèn jwez. Se de moun ke nou oblije kòmsi eseye, malgre rezilta ke nou jwenn yo, ajiste nou, pou nou kapab amelyore. E sesi, ou wè ke medam yo rive nan premye match.